Aha, depi nou tande vwa sa nou gentan konnen se Cangé Haïti. Jodi an mwen pote yon bèl ti istwa pou nou. Yon istwa ki tris anpil anpil anpil. Se te yon ti jennonm ki te plen fanm. Men chak lè l kouche medam yo l te toujou ale nan baz al rakonte sa k pase. Ebyen mezanmi nou konnen sa k te vin rive ti jennonm sa? Nou ta renmen konnen? Ebyen gade videyo a jiska lafen. Pa bliye kite kòmantè pa nou an. Baw! Ay, pa non pwoblèm mesye. Ou pa di m pa ba w bon sèvis jodi a non. Non, ou ban m bon sèvis cheri. Enben cheri, ou konn sa w ap fè? Ou prale, m ap rele w pou m ba w kòb. Ebyen ok, m ap tann apèl ou. Enben ale non. Ebyen ok. Ale non. Ok. Pa gad dèyè non. Non. Demen pi rèd. Isi a e mwen k ap dirije. Ay! Ah, vye baryè. Shit, man, fanm nan gen vyann sou li, man. Oh, shit, ou fè m renmen w anpil, cheri. E vre, cheri? Gon jan w te ban m bagay la jodi an, man. M pa t konn jwenn li konsa, non, y ap pase, man. Ah, ou konnen, kè m te kontan, bon, a tout sa, m pa menm satisfè. Kòman w pa satisfè a, cheri? M pa satisfè, ou pa pase anvi m. M pa pase anvi w? Non. Pou jan w t ap rele sa, m di w èske m mèt retire w, ou di non. Epi. Sa ka rive. Fanm! Enben ale non, m ap rele w pou vin pran kòb tande. Ok cheri. Shit man, fon ti vire ankò cheri. Gyèt! Oh shit! Demen pi rèd toujou. Gad yon fanm mesye. Cheri m pa regrèt m t avè w non. Tout kò a l avè w. Ou wè sandal li nwa mayo l nwa. Gad yon fanm mesye. Ou fè m ri. Cheri an palan de sa telefòn nan men w nan m pa rayi l non frè. Fò ta ban mwen wi. Pou sèvis m ba ou cheri, jan m te pou ou, ou pa ta ban m telefòn sa. Bon sèvis. Enben cheri m pa gen kòb sou mwen la. W ap wè menm dlo m pa ta achte pou ou e pa fòt mwen. M gen kòb k ap tonbe, m ap tou ba w kòb an gwo tande. Bon, w ap rele m pou w mwen? M lè m ap rele w mèt tou vin a telefòn nan mwen. Pa gen pwoblèm, ale non cheri. Menm bò bouch ou dous tou. Wi. Sè gad non fanm, si yo te konn ki yon macho. Ayayay mwen ap konn isi. Demen pi rèd. Atansyon pou bouda w pa bay baryè a cheri. Ok cheri, pa gen pwoblèm non. Epi w ap kouri cheri. Non m pa kouri non. Cheri ou konn sa m renmen nan ou? Chak lè w ap vin fonksyone avè m w achte ji natirèl mwen. E poutèt sa m renmen w konsa wi. E ji ou te pote mwen an li pa t mal jodi an non kote w t achte li? Mwen nan yon mesye pi ba wi. Mezanmi, cheri m pa gen kòb pou m ba ou non. Alò w gentan konnen m pa gen kòb tou. Ou mèt ale m ap rele w tande. Ale non cheri, pa gad dèyè non. Epi tou pa pase lòt kote non frè, m jalou frè. Enben ale non cheri. Oh, ou prale ou pa fon ti bo mwen. Ale non bebe. Ya. Oh, kyèt! Fò m al nan baz wi. Pou rekò m mete pandan semèn nan fò m al di nèg yo sa. M pa kab al nan baz non. M ap soti. Aprè Cangé te fin kouche tout medam sa yo, li te deside al jwenn zanmi l yo pou l al rakonte yo sa k te pase, kijan l te fonksyone pandan tout semèn nan. Oh, mesye sa k gen la menm? Ah, nou poze nan bendo a la. Nou poze? Ou konnen frè m. Chalè nan mouda wi. Ay, mesye. Ah, avanse menn. Shit, gad yon chalè, mesye. Se a chalè sa pou ap mache menn. Monchè, bagay sa a m pa ka pa di nou li. Pou sa m ap. Oh, oh! Ah, e sa k fè nou resi wè w jodi a la? Ou gen bagay pou di? Monchè, m fè tout semèn nan ap moute fanm. Ou wè gwo fanm plen men lajè bouda l la? Men tèt bouda l la. Oh, m pa t di w m ap manje manzè. Monchè, ou, misye move vre. Non, kòman de manje a? Oh, ah, fanm ki gen dyaspora dèyè l la. Dyaspora ap fè chen yo pa ka manje l la. M manje manzè. Ka ougan w ale, ou manje l. Ah, men. Yo di w m kouche fanm nan men. Li kouche l baz. Ey Wed, jan w tap di m mòd gouyad la menn. Ah ah, m kale manzè swa. M file bagay la tout longè. Oh. Ey, ki wè, an palan de sa, ki wè, ki wè. Ah, manzè, manzè pa tèlman bon ke sa vre. Papi! Papi! Misye, John pa kontan menm non. Yo, ou konnen ou fè m mal, men. Ou konnen ou fè m mal. Kòman sa? Tonnè boule m ou fè m mal. Ou konnen m renmen jòf, men nou pa. Ah, mwen kèt. M te dwe ap bwè jòf sa, papa. Genlè Jonel pa renmen sa non. Ou konnen fò m pale nan baz la menn. M pa pa pale. M pa di w pa pale. Kounye a egri l egri la, papa. Egri l egri la, menn. Enben mesye, m ap lage sa m te vin di nou mesye. A vle di pou sa. M fèk kareman ye. Gade! Mwen se ta papa. Men yon lè w ap jwenn a zo grenn ou. Kòman m ap jwenn a zo grenn mwen? Tonnè boule m pa ka gen anyen zanmi. Men ok. Non, sa w di a papa, m pa kont ou non. Sa w di a, gen yon pa de verite ladan l. Men, misye pa dwe ap mache pale a lòt moun. E avè nou m ap pale, m pa di lòt moun sa w di sa. Avè nou w ap pale? Sa k pou nou? Enben nou ap trèt mwen nan baz la. Non monchè, e pa sa monchè. E pa de sa. Ou pa konn tande granmoun ap di raje gen zòrèy? Sa k ladann li pa rete vivan? M ale tande mesye, anyen pa ka rive. Fò veye kò papa. M ale, n a gentan. M ta renmen w la, e yo, pwochèn fwa papa, lè w ap bay ankò papa, rele m papa pou m vin bwè jòf mwen. Ou konnen m renmen jòf, nou ka gam. Gade yon rit mesye. E pawòl sa k ta pou fè m wè w la jodi a vre? Enben, sa pou te fè m. M ale tande, twòp bagay tande. Langit. Respè. Ale papa, chète, yo. M pa t panse misye te move konsa non menn. Ah monchè, misye ap gen nan zo grenn li papa. Ou genlè pa tande sa misye di. Jan misye di a la, e kòmsi m te ka di w, lendi l manje yon moun, madi l manje yon moun, mèkredi l manje yon moun, jedi l manje yon moun, vandredi, ey, gad yon kaka mesye, ey! Nan konsa konsa, kò misye gen pou l pi rèd patnè a zo e ke reken zanmi. Men kite l non, l ap jwenn. Langi. Ah mwen m pap ka rete tou non papa. Chalè a rèd papa. Mezanmi, gade Kanje vin pale madan bòs la mal. Fòk m al di l sa. Kanmenm, kanmenm m pral di sa. Menm si veye tou pou nèg sa pa wè m. Ale papa. Èt, se madanm sa Kanje ap pale mal la. E, alo madam. Wi, bonswa. Salut. Kijan w ye menm? Mwen byen. E ou menm? M poze. Ou konn Kanje? Kanje, wi. A, sa fè anpil bagay de ou cheri. Depi ou gen manje, m ap pale pou ou. Depi ou pa gen manje, m p ap. Ou mèt pale. A, ou poko montre m sa w gen nan bouch. Ou mèt pale. M p ap pale. Bon, okontrè, m gon ti rès bonbon nan valiz mwen la. An, an, men mete l sou mwen non. Men vide l sou mwen pou m ba w pawòl, wi. Ok, men m tann lè m fin pale pou m pa. Degaje w. W ap pale de w anpil. Li renmen m? A, gon bas anba a. Bas sa rele pale fanm mal. E te konn toujou amize. Wi. A? Yo pa di w. E sa non, sa non. Pa gon fanm anba nan baz la pa koute. Anba, nan zòn nan. Okontrè, misye pa gen lòt fi non. E mwen sèlman l gen. Nan baz la, sa misye pale sèlman. Pawòl ou, e kraze w. Ki ti bagay cheri w ap pale a? Pa patwon ankò, pa moun lakay li menm. Pa patwon. Ap peye kò. Sa w di m la? A? Ki ti bagay cheri w ap pale a? M pa rete non wè. E sa m te ka di w, misye di l ap mache kraze w. M pa rete. Ben ok, m pa gen pwoblèm avè l. Ah, e sa, e sa, e sa l ap chache fè? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm avè l. M ap moutre l, m ap fè l konnen ke se fanm Leyogàn mwen ye. Ben ok, kòm yo t ap pale m de yon manbo anba a, m pral eseye al lakay li pou m ka konnen. Dènye fanm pou Kanje kouche. Dènye fanm pou l kouche nan lavi. Bonswa mesye. Bonswa madam. Silvouplè m ka wè manbo a? Wi men manbo a la wi men fò w ta fè yon ti chita pou m al gade si l pa okipe. Wi pa gen pwoblèm non m ap tann ou wi cheri. Fè yon ti chita non. Dakò boo. Oh dat sa kò m twò cho m pa ka ret ankò mwen menm. Pou m fè nèg ki rele Cangé a konn moun isi. M ap fè l konn fanm Leyogàn pou l respekte fanm. Ah ok mèsi cheri. Bonswa bèl manman. Bonswa Madam men chèz ou ka chita wi. Mèsi cheri. Kòman w ye bebe? Ak ginen yo n ap kenbe. Kote mwen vini oswa kote espri a w vini? Espri a m bezwen manman. Anben oke pitit fi m. Carlos! Mwen wè madanm sa la vin kote mwen la, li di espri a l bezwen. O non di Pè e di Fis e di Sentespri, amèn. Kafou oto ban mwen, pa gen kote m rele w pou pa vini. Kafou oto ban mwen, pa gen kote m rele w pou pa antre ayo. Kafou oto ban mwen. Kafou oto ban mwen, pa gen kote m rele w pou pa antre. Kafou oto ban mwen. Kòman mèt kafou mèt gran chemen si kafou pa bay simityè pa jwenn? Kòman ba sa m di w lakwa? Ey fous tounen! Ey! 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 Ey tifi! Ey ti fanm! Mwen w vin la pou m radiyès. Wi, papa. Pou m derespekte w fè. Wi, papa. Anben pitit fi mwen. Sa w vin chache a la w ap jwenn li wi. E sa m bezwen tou, papa. W ap jwenn li. E sa m ap chache tou. Pitit fi mwen. Radiyès sa al fè nan baz. Nan baz jenn gason fin kouche w, l al nan baz la, l al rele tout jenn gason yo, l di sa. Wi papa, e sa. Sou lavil la, tout nèt konnen. Wi papa. Anben si e sa, kisa w ap fè ak sa pitit fi? Bon, papa, m lage dezòd la nan men m ba. Ou lage l nan men m? Wi. Ap gen kriye. Ap gen rele. E sa m bezwen. Chay sot sou tèt, l ap tonbe sou zepòl. Degaje w papa. Bèl ti fanm. Wi papa. Ou wè sa m ba ou a la? Wi papa. Lè w pral kouche avè l, w ap pase l nan lonbrik ou. W ap pase l nan jenou. Wi papa. Depi w kouche avè l, ou achte frekan. Mwen oke papa. Men pitit mwen. Lè w prale pa gade dèyè. Mete 317 dola la. Ok papa. Prale pa gade dèyè. Ok papa. Anpi tou m ap tann repons. Ok papa. Mezanmi, m wè patwon an pale yon jan kòmsi li vle retire m nan kay la. E mwen menm jan m polivalan la, e tout fanm yo konnen ke kay la e mwen li. M pa ka soti la non, la yon bon andwa. Lè w ap fonksyone a fanm, timoun pa anmède w. Kèt! Talè, ban m gade si m pa bliye sa manbo a te ban mwen an. Oke, li nan bous li. M ap fè Kanje konnen e fanm Leyogàn mwen ye. M ap fè l respekte mwen. E sa l fè? Oke. Woy! Men madanm mwen. Pandan semèn nan l vin 2 fwa, e m pa soufri anyen non. Ay! Antre non cheri kay pou ou wap frape. Ay. Antre non cheri. Cheri. Bebe. Kòman ou ye? Tèlman w sou sa, ou vin 2 fwa pandan semèn nan. M sezi wi. E tèlman m renmen bagay la wi. Ou renmen bagay la? Wi. Bon jan m file l tou. Mèsi vre non cheri. Men sa w fè menm? M janm pa anfòm, wap di kò manmi cheri, sa wap fè menm? M pase anba pou m jwenn ji, m pa jwenn ji a non, e sa fè m pa pote ji a pou ou wi. Enben cheri, men bon wa banm kòb la, pita ma achte l. Enben ok cheri. Enben ann antre non cheri, wa deyò non. Mwen dispozem pou li. L ap konnen. Li kreve. Fè l konn e fanm Leyogàn mwen ye. Bawon, bawon lakwa o m pwale. Di bawon, bawon lakwa o m pwale. Bawon o m pwale, m pral kite peyi a ba yo. Bawon, bawon lakwa o m pwale. Bawon o m pwale, m pral kite peyi a ba yo. Di bawon, bawon lakwa m pwale. Di bawon, bawon lakwa o m pwale. E fout tounen an! Sa t voye rele m isi, ti gason. Bèl gason sa t bezwen. E bèl gason sa t bezwen. Oh, oh, gade yon mò. Sa se yon mò, wi. Sa se yon mò. Wouch, ou santi, ou santi, ou santi. Papa, pwoblèm. M gen pwoblèm. Grenn mwen e 17 wotè l ap moute. M pa ka sipòte ankò. M oblije met kò m deyò pou m wè sa m a fè. Paske bagay yo pa bon mwen menm menm. Woy, lè m di w sa, m gen pwoblèm. Anben ti gason, se ou k mete. Li mèt on kay lajan, li mèt on kay lajan, w mande m, m ap ba ou. Anben ti gason, se ou k mete tèt ou kote w ye la wi. Kòman sa? Wi, se ou k mete tèt ou kote w ye la. Dyòl ou k mete w kote w ye a la. Kèlkeswa fanm ou kouche w al pale yo nan baz. Men sa pa gen anyen pou wè a sa non. Non, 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 e ou k mete, e bouch ou k mete w kote w ye a la. Bon, li gen pou l eklate. Li gen pou l fè pow! Li gen pou l eklate. Maklouklou sa ou genyen an la. Enben w pap ka fè anyen pou mwen papa? Anyen ditou, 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 ditou m pap ka fè pou ou. M mèt ba w kòb. Ou pap ka fè anyen, anyen m pap ka fè pou ou. Enben sa w vle di m la? Pou ale lakay ou, pou al mouri. Pou al mouri nan kabann ou. Pase santi sa, sawont sa li pap ka rete devan pòt la. Kòman pou m ale a? Wi, ou prale pou al mouri devan pòt lakay ou. M mèt ale nenpòt kote. Wi, ale, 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 kèlkeswa kote w ale w ap mouri. Se bouch ou t mete w la. Se dyòl ou t mete w la, ti gason! Woy, pwoblèm. Enben oke, manman. Wi, pitit gason, ou mèt ale. Ale mouri. Ti sawony, se ou t mete tèt ou la kote w ye a la. Sa k gen la mesye? Poze. Poze. Ay mesye, m gen pwoblèm mesye. Nou wè n pa janm wè m nan. Bon mwen m pa janm wè w vre menn. Ah menn, voye yo non. Ey! Lè m di nou sa mesye, pwoblèm, pwoblèm. Sa k gonfle devan misye konsa la menn? Sa k pase misye la menm? Sa w wè devan m nan menm, m al ka gangan menm, m al ka manbo, anyen pa mache menm. Yo di konsa e fanm m ap pede kouche, epi m ap mache di sa nan baz. Yo di anyen p ap mache pou mwen. Ou wè sa m t ap di w la? Men pwoblèm nan. M te di w misye gen pou l jwenn a zo grenn li. Men pwoblèm nan. Lè m t ap di w sa, ou panse se blag m t ap ba w? Wè nan lavi sa menn, si w on moun ap pede kouche fanm epi l ap mache al esplike li pa ka kout dyòl li l pa pale. Malè ap rive l tande menn. Ou wè ditou pou menm pran. Pran leson tande menn, sa k rive m nan m pa ta renmen l rive. Ah bon, bon mwen menm se yon nèg ki pa renmen pale menm. M se nèg ki gen sekrè, bon kounye a m pa pale menm. Ou gen sekrè? Ah! Ou fèk di nan, ou sonje avan lè l te vin la l t ap eksplike, ou te di konsa ou pou l vin rele w lè l ap fè ankò? Non, sa e pou jòf la, ou konnen m renmen ti jòf mwen. Jòf. Jòf, ey, yo, ou blag ki la non men. Ey, jan misye ap di a la, Lionel, l ap mouri. Ou pa di tout karyè la ale ba l, yo di yo pa ka fè anyen pou li, frè m. Misye mèt konvèti, mesye. Ah, nou pèdi ganye. Misye mèt konvèti. Men, gen pwoblèm nan, frè. Misye mèt konvèti, baz. Konvèti pou misye ta konvèti. Sèl Bondye ki te ka di yon mo pou misye la. Lè m t ap pale nèg a menn, ou menm e voye ou t ap voye moute, sa vle di sa l te fè a te bon, men rezilta. Langit. Ou wè sa ap vin di langit pou lakoz. Hep hep zanmi m kanpe la ou menm ki tap swiv istwa sa avèm m admèt ke ou pran leson sa ou menm jèn gason kap kouche fanm ou pral pale nan baz koupe m sa sèk pa bliye ke se yon fanm ki te fèw si tout fwa ou pran plezi w nan pale fanm mal ou pap bay manman w respè l tou zanmi m si tout fwa ou potko abòne ak chèn nan pa bliye abòne ak chèn nan pou w pa rate okenn istwa kap gen pou vini sou chèn nan.